Jeneralman nan mond lan, keseswa peyi devlope, soudevlope ou an vwa de devlopman, li strikteman ou pratikman enposib pou li pa ta gen yon fòs ame, swa militè ou lapolis. Ou te mèt pale kreyòl, anglè, fransè, espanyòl, laten, kèlkeswa lang lan, l ap toujou gen definisyon sa a. De manyè jeneral, asire sekirite vi e byen, mete lòd, fè respekte e aplike lalwa. Se nan objektif sa a n ap prezante w Polis Nasyonal Dayiti, ki gen pou sig PNH, deviz li se Pwoteje e Sèvi. San dout, deviz sa a sòti anndan vant definisyon polis la. Ou ta renmen gen plis detay? Rale ti chèz ba w, nou pral eksplike w. Onè, respè ak tout lasosyete. Kouman nou ye? Ou menm k ap gade videyo sa ki poko abòne ak kanal la, n ap envite w fè sa pou nou. Klike sou bouton wouj la ki make subscribe si w an anglè, ki make s'abonner si w an fransè, epi ale sou ti klòch la, klike sou li, pran tout, konsa w ap jwenn tout videyo nou lage yo. Epi aprè ba nou yon like pou ankouraje nou toujou fè travay la paske nap chache pou ou e nap pote pou ou. Mèsi davans paske w fè sa pou nou deja. Nan lane 1995, pi presizeman le 12 jwen, aprè yo te fin demobilize FADH, ki se Fòs Ame Dayiti, se te sou gouvènman Jean Bertrand Aristide. Men, pou plis presizyon, se te aprè li te sòti ann egzil nan peyi Lèzetazini. Yo te vini avèk yon lwa, swa le 29 novanm 1994, kote nou te jwenn la création, l'organisation et le fonctionnement de la Police Nationale d'Haïti. Syèj sosyal yo, oubyen syèj santral enstitisyon sa a, chita nan lakou Pòtoprens ki se kapital peyi Dayiti. Wòl yo se pwoteje vi moun ak byen sou tout teritwa nasyonal la san distenksyon. Enstitisyon sa a pa depann de tèt li. Y ap travay ak lajistis. Se nan objektif sa a yo di ke yo se auxiliaires de la justice. Sa vle di yo la pou yo fè respekte e aplike lalwa, jan konstitisyon peyi a mande l la. Nan tout sosyete, oubyen kote ki gen moun k ap fonksyone, l ap toujou nesesè pou gen prezans on fòs ame, jan nou te di l la. Pou lapolis, l ap nesesè pou li gen 2 antite sa yo, polis administrativ e polis jidisyè. Polis administrativ la, li la li menm pou li prevenir les crimes. Se pou rezon sa a, nan tout kwen, nan tout zòn, sitou kote ki gen foul masiv yo, w ap remake gen prezans lapolis pou evite dè zak banditism ou vagabondaj. Nan ka ou ta gen yon fayit o nivo polis administrativ la, ebyen polis jidisyè la la li menm pou li fè represyon jan sa dwe fèt. Pou yon timoun fè de kindègadenn jiska filo, sa vle di li pase lekòl, li resevwa yon fòmasyon. E yon polisye, ki kote l pran fòmasyon? ENP, École Nationale de Police. École Nationale de Police la pou li fòme les agents de police, sètadi sòti ajan 1 pou rive ajan 4, se enstitisyon sa ki la pou fòme moun sa yo. Yo antre kòm aspiran e yo sòti kòm polisye. Pi devan nou jwenn ANP, Académie Nationale de Police. Akademi an li menm li la pou li fòme les cadres, tankou komisè, enspektè, jouk rive nan direktè jeneral. Tout enstitisyon gen yon gwoup moun k ap jere l. E PNH la? Kiyès li gen nan tèt li k ap pase l lòd? CSPN, Conseil Supérieur de la Police Nationale. Gwoup moun sa yo, se yo ki chaje pou pran tout desizyon nesesè e bay avi yo sou tout règlemantasyon jeneral tankou fòmasyon, ranfòseman efektif, renimerasyon, etc. Nan sikonstans eksepsyonèl yo, avi preyalab CSPN nan obligatwa. Men kiyès ki fè pati CSPN sa a? Chèf gouvènman an, sa nou rele premye minis lan, se li menm ki prezidan. Minis jistis la, se premye vis prezidan. Minis enteryè a, se dezyèm vis prezidan. Direktè jeneral PNH la, sa yo rele DG PNH la, se li menm ki sekretè egzekitif. E pou fini, enspektè jeneral an chèf la, se sekretè egzekitif adjwen. Anpil fwa w ap gade, swa nan kanaval, nan manifestasyon, oubyen nan kòtèj prezidansyèl, w ap wè gen plizyè polisye ak diferan inifòm sou yo. W ap mande, èske se lame ki retounen? Ebyen, chak inifòm sa yo sinifi yon inite, oubyen nou ka di ankò, yon kò espesyal. Jan nou te di w la, pran ti chèz ba w. Nou pral detaye pou ou kèlke inite oubyen kò espesyal nan lapolis la. CIMO, Corps d'intervention et maintien l'ordre. UDMO, Unité départementale de maintien de l'ordre. BOID, Brigade d'opération et d'intervention départementale. USGPN, Unité de sécurité générale du Palais national. CBIM, Corps des brigades d'intervention motorisées. GIPNH, SWAT Team, Groupe d'intervention de la police nationale d'Haïti. BRI, Brigade de recherche et d'intervention. BLTS, Brigade de lutte contre le trafic et de stupéfiants. USP, Unité de sécurité présidentielle. KATIM, Unité contre embuscade. Politour, Police touristique. Polifront, Police frontalière. Les gardes-côtes, Police maritime haïtienne. Edupol, Police éducative communautaire. Aprè nou fin gade diferant inite ki gen nan lapolis la, kounye a nou pral fon koudèy sou grad yo. Kòman sa ye? Lè w ap gade sou do epòl ajan an, pi presizeman lè li gen inifòm krèm e ble a. Sou epòl li genyen yon ba an jòn, sa vle di li se ajan 1. 2 ba, ajan 2. 3 ba, ajan 3. 4 ba, ajan 4. Enspektè de polis la li menm, li genyen yon ba, yon etwal. Enspektè prensipal la genyen 2 ba, yon etwal. Enspektè divizyonè la genyen 3 ba, yon etwal. Pou komisè de polis la, koulè a toujou rete menm jan, men desen yo chanje. Li genyen yon bò lalin ak yon etwal. Komisè prensipal la, yon bò lalin, 2 etwal. Komisè divizyonè la genyen yon bò lalin, 3 etwal. Pou enspektè jeneral la, koulè a chanje. Li genyen yon bò lalin epi yon etwal. Enspektè jeneral an chèf la, li genyen yon bò lalin ak 2 etwal. Pou direktè jeneral la, direktè jeneral an chèf la, sa nou rele DG PNH la, li genyen yon bò lalin ak 3 etwal. Nan dat 23 avril 2019 la, la Mission des Nations Unies pour l'appui à la justice en Haïti te prezante bilan yo pou 18 mwa de fonksyonman yo an Ayiti, kote yo te evoke logmantasyon de 19 pousan de efektif polis nasyonal la, ki pase a 14 911 polisye e polisyè. Efektif fanm nan egalman pase de 1028 a 1483 polisyè, swa 9,9 pousan de efektif PNH la. Touswit aprè, swa le 8 out 2019, PNH la ta pral fè sòti trantyèm pwomosyon an, ak yon efektif de 656 polisye kote te genyen 140 fanm pami yo. Kidonk, Pou matematisyen yo, 656 plis 14 911 bay yon totalite de 15 567 polisye. Alòske popilasyon ayisyèn nan estime anviwon a 11 milyon abitan. Kidonk, efektif sa koresponn a yon wotasyon de 1.3 polisye pou 1000 abitan. Yon efektif ki trè enferyè a nòm entènasyonal la ki se 2.2. Antouka, CSPN, jwèt nan men w.